blag, tande. M konnen nou tout gon yon grenn moun kanmenm ki sèmante se vedèt yo ye. Depi w tande yo antre nan yon twalèt, bon, nou mele, tout moun nèt mele nan kay la. Paske vwa yo sèlman fin, ah, nou mele, lè m di nou mele, nou konprann, nou konprann paske m konnen nou gen yon moun kanmenm konsa, nou konnen, nou konnen bagay yo, nou konprann. Ban m di nou, se yon zanmi m pral lakay li. Men, pandan m antre nan katye a, depi nan kòmansman riyèl la, m tande tout jan se hou, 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 hou. M pa konn sa yo gen. Men m tande yon vwa moun k ap chante, nou konprann? Mwen pa prete atansyon, se paske moun nan ap chante a ki fè chan yo fin deraye konsa. Se nan, se nan kò, se lè m fin kòmanse rive sou moun nan vre m fin konprann bagay yo. Epi, m tande chan yo se hou, hou. Men vwa moun nan, ou konn wè lè yon bagay wouye, epi moun nan met nan tèt li, li konn chante, epi l ap chante fò. Li pran tout katye a. Lè m di l pran tout katye a, l ap chante byen fò, epi vwa l mezanmi, m di w menm chen yo fache. Chen yo tonbe jape nan katye a wi. Bon m di nou, sa fè m pral konn konn se moun nan. Se pandan m rive, lè m rive sou moun nan, epi m desann machin nan. Epi, moun nan t jan sispèk, sispèk paske l wè m ap gade l on jan. Pou m pase mwen m bezwen si ke se li menm k ap fè chen yo debòde konsa. Kounye a, m desann machin nan epi m tonbe gade moun nan. M gade moun nan on lè. Kounye a moun nan sispèk, moun nan pè. Wè, nou pa mande m anyen, m pa pou sa pou m ta ba nou manti. Moun nan pe bouch li, menm kote moun nan pe bouch li a, tout chen pe. Tout chen nèt sou katye a pe. Wè, nou pa mande m kont, ok? Nou pa mande m kont. E bagay serye, m pa di nou, bagay serye. Moun nan just fè yon ti tan pou l gade, paske m ap gade l. Chen yo pe m di w. Oh oh, m pa konn sa k pase moun nan ankò menn. Moun yo pral gate san chen yo. Li pral kòmanse chante ankò. Pandan li kòmanse chante ankò, mezanmi, se chen hou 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 hou. M oblije di madanm nan konsa. Ah, bon m di w yon bagay, m gon bagay m te vin di w la wi. Pou l kanpe wi. M oblije di bon, m gon bagay m te vin di w. Bon, mèsi pou yon bagay. Ou konnen, moun yo renmen, depi se ti pawòl pral di yo, gentan, yo renmen sa. Li pè. E konsa si yo vin jwenn souf yo nan katye a. Sa vle di, mwen menm m pral chante, m pral chante la pou m al fè moun vin ri m nan, bon m pè la papa, m pa nan chante ankò. M pè tande, m pè. Ann antre nan leson an pito. Ann ale. Ok, nou sonje dènye leson nou te fè a, nou te moutre w kòman pou te pwononse alfabè a ann anglè. Enben, leson jodi a, nou pral moutre w kòman pou konte ann anglè, ki se count in English. Ok? Pou zewo, ki se zewo kreyòl lan, yo di li zero. Ok? Pou 1 an, yo pwononse l one. Not on, but one. Pou 2 a menm, yo di l two. Ok? Tankou tonbe nan yon tou. Two. Pou 3 menm, yo di l three. Pou 4, yo di l four. Pou 5 lan menm, yo di l five. Pou 6 la, yo di l six. Pou 7 la menm, yo pwononse l seven. Pou 8, yo pwononse l eight. An palan de sa, nou konnen gen yon pakèt timoun ki fèt isi. Gen nan granmoun yo ki konsa tou wi. Yo pa ka di 8 la non. Ou konn kòman yo di l? Yo di wit. Ou konn yon bagay? Ann retounen tande, ann retounen, ann retounen sou leson an. Ok. Pou 9 la menm, yo di nine. Pou 10 la menm, yo di ten. Ok, kounye a, imajine w si yon moun ta mande w pou konte de 11 jiska 20. Men kòman w pral fè sa. Pou 11 lan, w ap di 11. Pou 12 lan, w ap di 12. Pou 13 lan, w ap di 13. Pou 14 lan, w ap di 14. Pou 15 lan, w ap di 15. Pou 16 lan, w ap di 16. Pou 17 lan, w ap di 17. Pou 18 lan, w ap di 18. Pou 19 lan, w ap di 19. A, fè atansyon a 20 an wi. 20 an pa ti nan kò nou, tande. N ap di 20. Ok. Kounye a, ann ale pou 20 jiska 99. Ok? Ban m fè yon ti klarifikasyon pou nou. Pou 20 an, nou ka tande anpil moun di 20. Sa pa vle di yo pa byen di l non. Yo ka pwononse l de fason. Ou ka di 20 oubyen 20. Ok? Men, pifò moun k ap pale, y ap di w 20. E tou, ban m tou ba nou yon ti trik pou nou wè kòman nou ka fè sa pi fasil pou nou. Lè n ap kontwole, lè n ap konte, lè n ap konte de 20 jiska 99 lan, nou konnen jan yo di an kreyòl 20 e 1, ki se 21, se menm jan pou anglè an tou. Ou pral di, tankou si w bezwen di 21, w ap just di 20 an e one nan ki vin fè 21. Sa vle di, pou 22 tou, 20 e 2 ki fè 22, an anglè an, w ap di 22. Ou pran 20 an, ou ajoute, ou mete 2 an, ki vin an anglè, ou di 20 and 2, ki se 22. So, e menm jan w ap kontinye pou fè, pou di 23, 24, ou jis pran 20 ou gentan konnen an, ou ajoute nimewo ou vle dèyè l lan, ki se, ou ka di se te 23, w ap di 23. Ok? So, e konsa w ap fè pou sa se rive nan 30. Pou sa se rive nan 29. Pou 23, ki se 20 e 3, an anglè an se 20 and 3, ki se 23. Pou 24 lan, ki se 20 e 4, ki se 24, n ap di 20 and 4, ki se 24. Pou 25 lan, ki se 20 e 5, n ap mete li an anglè, n ap di 20 and 5, ki se 25. Pou 26, ki se 26, ok? Nou pran 20 an, nou di e 6 lan, ki vin fè 26. Pou 27 lan, ki se 20 e 7, nou pral di 27. So sa nou fè, nou pran 20 an, e nou di 7 nan, ki vin fè 27. Pou 28, nou ap di kòman ankò? 28 se 28, ki se 20 nou te gentan konnen an, nou ajoute 8 lan sou li, li vin ban nou 28. Ah, nou kòmanse aprann wi. Good job. Pou 29 la menm, nou pral pran menm jan ankò. N ap pran 20 nou te deja konnen an, n ap ajoute 9 lan, ok? N ap di 29. Kounye an menm pou 30 lan menm, nou pa ajoute ankò non, tande? Kounye an nou pral di 30. Ok? Epi, kounye a nou ka refè menm jan ankò. Nou pral pran 30 lan e 1 an ki fè 31. Epi nou pral di 31. Sa vle di nou pran 30 an, nou mete 1 nan sou li, epi li vin ban nou 31. Pou 32 a menm, ki se 32, n ap prale di 32. Pou 33 a, ki se 33, yo di 33. Kisa yo fè? Yo pran 30 an and 3 ki se 33. Ok? Pou 34, ki se 34, yo di 34, ki se 30 an, ou gentan konnen an, yo ajoute 4 lan ki vin fè 34. M ap wè si nou fò. Kòman nou t ap di 35? Ah, m ap ba nou ti tan toujou. Ok, pou 35, ki se 35, nou gentan konnen 30 se 30, nou di 5 se 5. So, kisa l vin fè ankò? Ah, 35. Good job! Ann ale pou 36. Nou konnen 36 se 30 e 6. Enben pou anglè an, n ap di 36. So, 30 and 6 vin fè 36. Pou 37, ki se 30 e 7, n ap di 37. 30 and 7, 37. You got it. Pou 38, ki se 30 e 8, n ap di 38. 30 and 8, 38. Pou 39, ki se 30 e 9, n ap di kòman? 39. Ok, mwen pral moutre nou yon ti trik toujou pou nou ka jwenn bagay yo pi fasil lè nou ap di nimewo 10 yo, ki se 40, 50, 60, 70 e 80, 90. Kisa nou pral fè? Nou gentan konnen ke nimewo 1 a 9 yo, kòman yo pwononse, sa vle di li pral pi fasil pou nou, pou nou ka di nimewo de 40 a 90 lan. Ok? Kisa nou pral fè? Nou pral di nou kòman pou nou pwononse 40 lan, 50 lan, 60 lan, 70, 80, 90 lan, epi w ap wè kisa w ka fè. Ou ka sèlman pral ajoute de 1 nan 9 lan pou w ka konte. Bagay ki trè fasil. Ok? Pou 40, kòman nou pral di l? N ap pral di 40. Ok? 40. Pou 50, n ap di 50. Pou 60, n ap di 60. Pou 70, n ap di 70. Pou 80, n ap di 80. Pou 90, n ap di 90. Ok, ban m ba nou egzanp pou 45 lan. Ok? M ta di nou, kòman nou ta di 45 an anglè? Enben, pou 45 lan, yo di 45. Ok? E pou anglè a menm? Kòman yo di l? Nou gentan konnen 40 se kisa ankò? 40. Yeah! E 5 lan menm, se 5. You see? 40 e 5, 45, 40 and 5, 45. Pou 50 lan, yo di 50. E a vre? M ta di nou ke, ban mwen kòman yo di 57 an anglè. Ah, m konnen, nou e moun fò nou ye, m gentan konnen n ap jwenn li. M konnen sa. Paske nou gentan konnen kòman yo di 50, e pa vre? Kòman yo di 50? 50 se 50. E kòman yo di 7 ankò an anglè? Ah, 7. Sa vle di 50 e 7, 57. 50 and 7, 57. Pou 60, kòman yo di 60? 60. Aha. So, ann di 68 an anglè. Enben, kisa n ap fè? N ap pran 60 e 8, ki se 68. Epi, pou anglè a, Nou konnen yo di 60, 60. N ape di 60 and 8. Bon elèv, bon elèv. Nou wè nou gentan fin fò sou mwen la. Nou fin fò wi. Good job, good job. Pou 70 la menm, kisa yo di? Yo di 70. Ok. Di ke m di nou di 79 an anglè. Kòman nou pral di l? Nou konnen 70 plis 9 se 79. Enben, anglè an, 70 se kisa ankò? 70. E pa vre? Yep. Se 70. Kounye a la menm nan, n ap di 70 and, kòman yo di 9 ankò? 9. Good job, good job, good job, good job. Se 79. Ok? E si nou ta vle di 80 menm? Kòman nou pral di l? 80 se 80. Si n ap di 82, kòman n ap di l? Enben, kisa n ap fè ankò si nou byen sonje, kisa n ap fè? Enben, sa n ap fè, n ap pran 82, ki se 80, and 2, ki se 82. Good job. Pou 90 la menm, kisa n ap fè? Enben, kisa nou pral fè? N ap di 90, ki se 90. Ok? Epi nou ka pran egzanp pou nou di, ann di 97. 97, ki se, kisa ankò an kreyòl, si w t ap mete l an kreyòl? Ah, 97. Bon, m kite klas la, tande. Nou fin fò sou mwen. M kite klas la. Ok. 97 se kisa nou di? 97. Good job. Ki se 9 and 7, 97. Enben, se la nou rete jodi a. N ap vini avèk yon dezyèm pati pou ou, kote n ap montre w konte de 100 jiska 1000. Mwen swete nou te renmen ti videyo sa a. Epi, piga nou bliye pataje l, renmen l, e fè kòmantè nou anba videyo sa, ok? Pa gen pwoblèm, n a wè ankò pou yon ti leson. M ale, tande, m kite klas la ba nou.